Donk, jan m di nou an, mwen grandi avèk yon anomali. Anomali sa, se nan je m li te ye. Li rele strabism. Strabism lan se yon anomali ki vin fè je w pa alinye, je w pa paralèl. Tankou nou leve nou jwenn je tout moun paralèl, men gen moun ki fèt yo gen yon je yo goch yo oubyen je dwat yo ki pa gade nan menm direksyon. Gen lòt je ki gade nan yon lòt direksyon. Bon, Nan kote fanmi pa m, m pa t janm santi m te diferan. Tout moun te toujou konsidere m tankou yon moun nòmal. M te toujou santi mwen nan plas mwen nan pati fanmi m. Lekòl mwen tou. Nan lekòl primè, sa te ka rive gen youn nan timoun yo ki fè yon kòmantè ke m pa t renmen, ki te vin rann mwen yon ti jan agresif. Men tou, pou anfans mwen, m pa vrèman gen de seri de twomatis ki ka fè m m te santi m te apa. Paske m se yon timoun m te toujou enplike m nan tout aktivite lekòl yo. Men li, m te renmen danse, m te renmen chante. E tout sa yo, m te toujou twò kontan patisipe nan tout aktivite sa yo. Kidonk, mwen, jan m di nou an, mwen te toujou, mwen pa t santi m, santi kòman m te ka di sa, m pa t santi m pou kont mwen. Epi mwen vin grandi, mwen vin grandi lè m kòmanse pran konesans, ou konprann. Lè w kòmanse jèn ti demwazèl ou gen ti gason k ap gade w. E ou di bon, y a quelque chose qui cloche. Epi m te vin kòmanse gen konplèks pa rapò ak jan je m ye. Pa egzanp, lè m ap mache nan lari, yon moun di konsa, ou wè m? E mwen w ap gad la? Ou si ke w wè m? Oubyen yon moun fè yon kòmantè, o, m ta renmen fè je w dwat anba sa nou konnen an. Li di, o, m ta renmen ap ba w yon bagay epi tou pou m wè si je w p ap dwat. Donk se kòmantè ki t ap toujou deranje w. Epi, jis yon moun pou l kòmsi nan yon sans m pa konn si moun sa gen konplèks lakay li ki rann li, m pa konnen. Moun nan ka jis pou l vekse w, li di w, o, a je lanvè w la ou menm, soti kò w la bagay sa. Tout moun pa menm. Paran nou pa pale nou de divèsite. Yo pa pale nou de diferans. Paske lè yon timoun ap grandi, li enpòtan pou fè l konnen ke li p ap janm jwenn anpil moun menm jan avè l pou eksplike l. Pa egzanp, m sonje lè m te fèk ap grandi, sa konn rive ke m jwenn de seri de timoun ki di, Maman, regarde les yeux de cette demoiselle, oubyen papa, regarde les yeux de cette demoiselle. Epi paran an di, tu sais, c'est normal qu'elle soit comme ça, elle n'est pas malade, elle est, c'est juste, c'est normal, il y a des gens comme ça. Men gen paran tou konn ap di, ey, ti pitit, vire je w. C'est comme si j'étais un monstre, epi paran ap di, vire je w, pa gade, pa gade. Oubyen, lè m rankontre a yon fanm ansent le plus souvent, ki toujou ap vire tèt li yon jan, kòmsi, pou pitit li a pa gen zye sa a. E konsa tou, m konn rankontre de seri de fanm ansent ki ap di, waw, m renmen jan w gade, etsetera. Donk, gen moun ki konn kijan yo abòde sijè a, gen moun ki konn ap di konsa, sa w gen nan zye? Epi, mwen, m konn, le plus souvent, sa konn pa di m anyen, ke mwen reponn moun nan. Men dèfwa tou, ou pa sou jou epi moun nan vini pou l fè yon kòmantè sou zye epi m bay yon repons agresif, sa te konn rive m, m te konn manke goumen ak kèk moun tou. Si m pa sou jou m epi moun nan vini yon fason, m ba l de seri de repons ke m konn regrèt aprè. Anomali an, mwen ka di ke mwen, li pa t gen twò gwo enpak sou sante mantal mwen. E, paske m se yon moun, mwen viv de seri de bagay kòmsi, mwen te toujou, depi lè m timoun, mwen te gen chans gen yon manman ki te toujou ap motive m, ankouraje m tou aksepte tèt mwen jan m ye a. Donk manman m te toujou ap pale m sou sa, li te toujou di ou se yon bèl tifi, ou kwè nan tèt ou, ou gen talan, ou entelijan. M te toujou jwenn manman m ap ban m bèl ti kòmantè sa yo, ki te toujou vin fè m santi m, mwen, kòm, m te toujou santi m diferan, men li pa t gen enpak sou sante mantal mwen pou m ta di dèfwa, jis paske zye m diferan, m santi m tris. Sa pa t janm deranje m nan lekòl mwen, m patisipe nan tout bagay, etsetera. Sa konn rive gen de seri de timoun k ap fè vye kòmantè ke m pa konnen, jis pou pa mechanste. Sa rive ke gen de seri de moun pa mechanste, yo chèche yon bagay ki pa, yon bagay ki diferan lakay ou pou yo denigre w, pou yo fè w antre nan ti soulye w. Men tou, se ou menm ki pral konnen kijan w ka goumen a sa, pou goumen kont sa, pou sa pa afekte w.